La formation, c'était vraiment bien détaillé, bien enrichi. A good event. I get a lot of new informations. I get a lot of practical exercises. I was already excited because Danny and Manuela are such skilled teachers, and I love konpa. So naturally, it was the right match to be here this weekend. La formation, elle a été très bien organisée, de A à Z. On avait vraiment un contenu important, l'histoire du konpa jusqu'aux pas basiques et aux variations. Si m te konnen, si m te konnen, si m te konnen, m ta manyen w, m ta karese w. Si m te konnen, si m te konnen, si m te konnen, m ta manyen w, m ta dòlote w. Mon konpè, sa k fè mwen pa wè w? Mon konpè, sa k fè m pa te wè w? On a beaucoup appris, on a décortiqué, on a vraiment, nous sommes très contents de cette formation. On connaissait déjà Didier Manuela en tant que prof, alors en tant que formateur, c'est égal ou même voire plus. Vraiment, très bonne sensation et du coup une responsabilité pour pouvoir continuer cette mission de transmettre le konpa avec la culture haïtienne. Vraiment, ça a été formidable. Voilà, notre danseur de compas en kit. Ouais. Ah oui, attends, eh, ça,